S on sèl radyo mwen toujou kapte. Sou Max FM bouton m p ap vire. Sou li mwen jwenn tout sa m vle tande. Ban m Max FM, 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 fm. Ban m Max FM, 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 fm. Ban m Max FM, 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 fm. Ban m Max FM, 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 fm. Mèsi Lubin Wendel, mèsi Khalifa Le Sage, Doris Kenderson k ap fè tout manèv teknik yo. Mesye dam Radio Max FM 104.5 lan. Byenvini nan jounal San Fòs Kote pou mèkredi 3 jen 2020 an. Enfòmasyon n ap gen pou n kapab devlope nan jounal lan, se toujou dosye kowonaviris. Ministè Sante Piblik ap enfòme popilasyon an genyen 281 nouvo ka ak 3 nouvo ka lanmò anba kovid 19 lan ki konfime nan dat premye jen 2020 an nan peyi Dayiti. Sa ki bay yon total 2507 enfekte, genyen 2169 ka aktif, 24 moun geri ak 48 moun rive mouri. Minis la salye memwa konpatriyòt yo ki pati kite nou pandan l swete fòs ak tout moun ki frape pa dèy sa. Men sepandan pou depatman Latibonit, komin ki enfekte anba kovid 19 lan se Senmak avèk 69 ka teste pozitif, Gonayiv avèk 37 ka, Vèrèt 16, Lestè 8, Marchand Dessalines gen 7, Sen Michèl 4, Petite Rivière de l'Artibonite gen 3, Ènri gen 3 egalman, Ans Wouj, Manmlad, yo chak la gen 2, Dedin nan Grand Saline ak Ènri yo chak la genyen yon ka de kowonaviris. Nan kad kontribisyon sitwayèn pou kapab evite pwopagasyon pandemi kowonaviris lan nan komin lan, ekip ansyen depite premyè sikonskripsyon Senmak lan, Samuel D'Haiti, distribye kachne ak savon bay responsab lopital Sen Nikola Senmak yo ak abitan nan seksyon kominal. Yon distribisyon ki fèt jounen mèkredi 3 jen 2020 an. Woodson Lorja ki se responsab biwo kominikasyon èks palmantè a fè konnen yo pa ka rete endiferan pa rapò ak bezwen popilasyon an lòske yo konstate leta fayi ak misyon l. Toujou dosye sante, Doktè Bekens Désius ki se responsab dispansè Sant de Sante Ri Kristòf lan deklare genyen anviwon 60 tès ki kapab fè prelevman pou moun ki ta sispèk de kovid 19 lan. Responsab Sant de Sante Ri Kristòf lan ki ta patisipe nan jounal San Fòs Kote pou mèkredi 3 jen 2020 an fè konnen se Laboratwa Nasyonal ki kapab konfime tès lan si toutfwa moun lan ta teste pozitif anba kowonaviris. Epi genyen kowòdonatris kazèk dezyèm seksyon Bwa Nèf lan, Marie Lourdes Belas, deklare kanpay sansibilizasyon kont kovid 19 lan ap pouswiv nan seksyon an malgre fèb mwayen yo dispoze. Kòktèl anti kovid 19 se non yon medikaman doktè Inès Joseph ki se medsen an fitoterapi prezante bay laprès nan vil Gonayiv samdi 30 me 2020 pase a. Selon medsen an, medikaman sa konpoze ak pwodui natirèl k ap ede popilasyon Site Endepandans lan fè fas ak pandemi kowonaviris lan. Malgre piblikasyon aplikasyon dekrè prezidansyèl 21 me 2020 an ki entèdi rasanbleman omwen 5 moun pou evite pwopagasyon kovid 19 lan nan vil Senmak, sitwayen ak sitwayèn yo kontinye gonfle pa pil e pa pakèt pou vin fè kat idantifikasyon nasyonal yo prèske chak jou Bondye mete. Biwo sa ki loje kò l nan lokal meri Senmak depi plizyè lane. Plizyè ti machann nan vil Senmak pa sispann plenyen ogmantasyon pri pwodui premyè nesesite yo pandan peryòd kriz sanitè k ap frape peyi an depi mwa mas ki sot pase a. Sa fè kèk tan depi nan vil Senmak gen inovasyon ki pote nan zafè transpò an komen an kote gen taksi moto a 3 wou k ap sikile nan site Nisaj Sajè a pou transpòte nan diferan andwa nan vil lan pasaj san okenn difikilte. Fanel VA ki se youn nan chofè moto sa yo, ebyen li di se yon inisyativ ki vin bò kote responsab Bon Jan Makèt epi l eksplike se yon modèl yo jwenn nan dezyèm vil peyi a. Epi lòt enfòmasyon n ap gen pou n devlope nan jounal lan se Marie-Lourdes Belas ki se kowòdonatris kazèk dezyèm seksyon Bwa Nèf lan, li deklare pa gen okenn preparatif ki fèt pou sezon siklonik lan ki demare lendi pase a e k ap gen pou bout 30 novanm k ap vini la. Sezon siklonik lan ki demare lendi premye jen 2020 an e k ap gen pou bout 30 novanm k ap vini la. Anplis maladi kowonaviris lan kote gen plizyè moun ki teste pozitif kòmanse bay gwo enkyetid nan site Endepandans lan. Epi Ayiti Politik, Òganizasyon Eta Ameriken, OEA, mande aktè politik yo pou respekte kenkena prezidan repiblik lan, Son Ekselans Jovenel Moïse, k ap gen pou bout 7 fevriye 2022, selon sekretè jeneral OEA, Luis Almagro. Sekretè jeneral OEA di l prè pou l kapab travay avèk tout aktè politik ki enplike nan rechèche yon meyè solisyon pou pèp ayisyen an, yon deklarasyon ki sisite anpil kòmantè nan klas politik ayisyèn nan ak nan sosyete sivil la, swivan atik 134-1 ak 2 konstitisyon amande a, lokatè Palè Nasyonal lan, Jovenel Moïse, manda l ap gen pou bout 7 fevriye 2021. Nan menm dosye sila gen Valery Numa ki se animatè vedèt nan radyo Vizyon 2000, li deklare swivan konstitisyon peyi a, manda prezidan Jovenel Moïse ap gen pou tèmine 7 fevriye 2021. Didier Verité ki se youn nan militan politik k ap sipòte rejim PHTK deklare manda prezidan repiblik lan Jovenel Moïse ap gen pou bout 7 fevriye 2022 puiske l te kòmanse manda l nan lane 2017. Akonpanye avèk yon isye jidisyè ak lapolis, Kinel Dorvilus ki se pwopriyetè ki te gen yon akò avèk leta pou te loje biwo elektoral kominal Lachapèl lan mete tout zafè bèk la deyò. Pwopriyetè a fè konnen li gen anviwon 4 lane depi leta ayisyen pa janm peye l 5 kòb e menm yon chèk leta pa ba li, mesye Dorvilus, ebyen l fè konnen l t al chanje chèk la ki pa pwovizyon. Ebyen gen sekretè deta defans ameriken an ki pran distans li avèk prezidan ameriken an Donald Trump ki mande pou lame a entèvni pou l kapab retabli fòs ak yon seri manifestasyon vyolant k ap fèt nan plizyè vil nan Etazini kont rasis aprè lanmò afwo-ameriken George Floyd ki aje de 46 lane. Sou direktiv Òganizasyon Paramerikèn Sante, gouvènman peyi Venezuela a ak chèf opozisyon an, Juan Guaido siyen yon akò pou kapab lite kont kovid 19 lan. Se kèk pami enfòmasyon k ap fè lesansyèl jounal 100 fòs kote pou jodi an, n ap tounen. Sitwayen, si w gen plis ke 40 an, ou kòmanse pa ka pipi, w ap pipi san, ou gen enfeksyon san rete, pwostat ou pou al tcheke. E se yon doktè iwològ ki jere maladi sa yo. Ou pa gen andirans, w ap fè bèk atè, donk ou pa sikonsi. Se doktè iwològ la pou jwenn. Ou gen pwoblèm nan senti, pwoblèm nan peni, doulè nan de boul yo, maladi pyè nan ren, se domèn doktè iwològ la. Yon doktè iwològ se yon spesyalis nan maladi ren, maladi pwostat, enfeksyon pati jenital gason, elatriye. Avèk yon aparèy ekografi, l ap analize ren ou, pwostat ou pou gade si pa gen kansè k ap devlope. Doktè Manrico Félix, urològ spesyalis lan, ap tann ou nan vil Senmak, nan konplèks medikal Damoclès Calix ki chita kò l anfas lopital Sen Nikola Senmak la, tou prè lekòl Jòj Angus la. Rele pou enfòmasyon nan 41 58 80 80. Tande byen wi, 41 58 80 80. Doktè a vin nan vil la pou l bay lagerizon. Ey, Andy, ki bò w ap bay la a? Ah, monchè, w konnen m gen famasi a la, m pral Pòtoprens la, m pral achte medikaman an gwo. Ho! Ki sa? Enben, ou pa lapaj, ou pa konnen kounye a sou chemen nèf la, anfas konplèks Gran Jewova a, gen FM Depomed. Nan FM Depomed, yo vann medikaman ak materyèl medikal. Kounye a, famasi, lopital, sant sante yo, yo tout yo gen kote pou y al achte medikaman an gwo. Tout kalite medikaman. E sa k pi bèl lan, w ap jwenn tout kalite materyèl medikal pou sèvi. Si w bezwen fè kòmand pou kantite medikaman w ap bezwen an, rele FM Depomed nan 48 17 60 60, ou ka rele sou li, ou ka ekri sou WhatsApp ak 43 79 60 60. FM Depomed parèt, li chanje bagay yo. Afè kesyon al Pòtoprens, monte Sendomeng al achte medikaman an gwo a, sa fini gras ak FM Depomed. FM Depomed, se depo ki vini pou sove lavi moun. Alon bèl bagay lè se yon fi k ap pran swen w. Doktè Darline Cherilus wè tout pwoblèm sante k gen nan tout Latibonit lan, li vin ak klinik medikal Cheda. Klinik medikal Cheda tou gen famasi l, li tou gen laboratwa l. Sa vle di, depi w vin fè konsiltasyon, w ap jwenn tout afè w la pou la. Konsiltasyon jinekolojik pou ou menm ki gen enfeksyon vajinal, kis nan ovè, swivi gwosès, planin familyal, etc. Nan klinik medikal Cheda, yo fè konsiltasyon jeneral pou ou menm ki fè maladi tankou sik, tansyon, enfeksyon respiratwa. Sa vle di, lè w ap touse anpil avèk lè w gen difikilte pou respire. Timoun, granmoun, jèn moun, Doktè Darline Cherilus ap tann nou nan klinik medikal Cheda. W ap jwenn bon jan enfòmasyon sou kijan pou manje e kijan pou ka pèdi pwa. Gen yon swen dirjans ki ouvè 7 sou 7. Pou enfòmasyon, rele klinik medikal Cheda nan 44 08 95 23, 32 06 21 17. Ou ka pase nan klinik lan nan Fleranso nan nimewo 52, tou prè lekòl Sen Jòj la. Klinik medikal Cheda, la garantie. Nan Latibonit, depi l fè 6 è, 7 è nan maten, tout radyo branche radyo Pòtoprens pou bay enfòmasyon k ap pase Pòtoprens. Enben, di m kijan popilasyon atibonisyèn nan ap fè enfòme sou sa k ap pase nan vil Senmak, nan 16 lòt komin yo ak nan tout lòt vil pwovens yo? Di m. Enben, Radyo Max FM ap envite nou tande chak maten, apati de 7 è, jounal San Fòs Kote. Depi l fè 7 è nan maten, ou pral konnen tout sa k ap pase nan vil Senmak, nan 16 lòt komin yo, nan lòt vil pwovens yo ak nan kapital lan, Pòtoprens. Jounal San Fòs Kote, 7 è nan maten, 5 è nan aprèmidi ak 8 è nan aswè, sou Radyo Max FM. Yon jounal ekri pa Nixon Deneus ak yon ekip solid, Michel Dany, Séjour Gérald Benson, Ronald Guériné. Jounal San Fòs Kote sou Radyo Max FM, se yon jounal.